Zo kòt mwen gentan ap fè m mal nan voye men. Zo kòt mwen gentan ap fè m mal nan voye men. Jodi a la nou avèk ou man. Kòman sa ye? Kòman sa ye? Marco Love nou salye tout entènot yo. Jodi a nou dirèkteman, nou kapab di nan depatman Nòdès, nan plèn Ba Maribawou, kote nou menm kòm jèn ki te sòti Pòtoprens, ki te vin travay nan espas kanal la. Nou pral gen 2 zan nan depatman. E an menm tan, antanke jounalis, nou menm nou vin la tou pou nou gade kòman nou ka bay yon kout men avèk pwodiksyon nasyonal la. La nou pral vizite la, sa se jodi a ou byen vini Marco, m sezi papa. Ou byen vini, ou gen chans anpil wi. Nou pral koupe diri. Nou pral koupe diri. Nou konnen mwen menm kòm jèn, mwen te vin la, m pa, nan kòb m ap touche sou YouTube yo, kòb patwon m yo ap peye m tou, e mwen te fè sa k pi esansyèl la pou m te kapab lwe yon espas e pou ke nou te kapab bay, konnen, manje natirèl la, li enpòtan anpil, men sof ke Leta ayisyen pa janm vle sipòte pèp ayisyen, sa fè nou menm nou pral met limyè, nou toujou met limyè. Pandan nou gen jaden, n ap met limyè sou agrikiltè yo, nou menm pou nou kapab voye yon sinyal bay lemond antye, gen moun nan peyi a toujou, se Leta nou pa genyen ki pou akonpanye peyizan yo, Marco Love. Nou pral gade sa k pral gen la. Nou pral gade.